Si ne gyo te fokus kon sa na kesyon probleme sekiriti ya, mpa di nou tap nan mwatiye ou to, men nou tap loin. CPT aptan remaniman, mm -hmm. Garikoni aptan, CPT pran desisyon kont le 3 prezident. Ma ki sa nou pon ekzamp? Depi 1937, ki sa o te fen nou? Yo masakre divers milye aisyen. Me ki sa nou fen nou men? Paske lego moun kapdou pa vin laka e li, Fonga de baga la nan tout de sens. Sak fong pa karit laka yo. Ou ou te ka toujou gen CPT ya la, menm si le gen 12 moun, li, pata, li te ka pa an problem. Exactement. Si tout moun te jwe wol yo. Efektivman. Ou te ka toujou gen primatü, ou, ou gen 2 primatü, ou gen yon CPT, ki gen 500 moun, li te ka toujou existel pa an problem. Men se si tout moun te jwe wol yo. Si chak moun te respekte sa ki te ekri. Ou imagine ou, ou goun se pete kap foksyone. Mm -hmm. Sou bazon akor, ki se akor 3 avril, libe ko jen publie. Ou men, sa ka sa ki fè jusqu'a prezen akor sa, pa ka publie eto disken geto, goun prezidaman dal geto fini nan bagay la. Non men koun ya la. Publie akor a vle di ki ou oblije respekte il. E se ne akor la? E se ne akor a li di... Si gen tel moun ki implike nan korupsyon, li pa ka la. Sa mè di ou obligè fè koute ke koute, ou etirel nan konsey la. Ok, ok. Sa mè di la gasom, se pou makak yo pranou? Akon la prevoa pou gen yon institisyon ki rele okag. Ki la pou jwe yon wol palman. Ok, mè mè nan mi ta. Pou lè valye trabay gouvernement, se kom si se yon institisyon ki la pou bay notre. Men, jodi ala, on e gou Grenen-Gilbret, wap fe jimay, Okagla ka di, moun chef a otire, monsye, ou konen Okagla, li gen posibilite pou, moun bon, bab di, revoke, mm -hmm. men pou l'fase, on konseye prezident otire kol, se la Grenen-Gilbret. Efektiv. La wè ga yi koni, pale de Okagla, ki mm -hmm. subpoze, e, e installe, ou bien, akola ki subpoze, e publie. An, an. Se pa ke akol ap favor ap pou Gari Koni, nou, poske si gen, alo, o kag la ap favor ap pou li, nou, poske si gen o kag la, konseye prezident ou pa, menm bezwen pale avèk Gari Koni, o kag la ap get ap anot, el ap di Gari Koni, chanje sa pou l chanje, ou bien ap mande CPTA pou l chanje, donk revoke Gari Koni. Men Gari Koni pou bezwen ke, jan e gyo ap konse la, li bezwen organ ki pou konse ne gyo tou. Okagla ki sa liye, Okagla se organ de kontrol de l'aksyon gouvernemental. Men, le otan de gouvernemental la, yo elarjil a tout ekzekutif la net. Donk, a la fwa, anseye mm -hmm. prezidentsel la, e la primatur. Piske nou gen, et, yon, nou, nou, nou panan ka de la loa, nou te ka di, mm -hmm. anprensi, nou mm -hmm. te nan ka de la loa, se ta palman, Men fon mwen siti sou ki pou kontrole moun nou, paske mwen pa ka nan mwen pozisyon, bi se mwen kap kontrole tet mwen, sa pa yon kene sens. Mwen pa kap depanse l'ajan l'Etat, e pi se mwen kap evalue tet mwen, e mwen kap kontrole tet mwen anko. E pi yo tout de di orayisi, oui. Sou, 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 sou gen la jenan mwen ap depanse fou kou, pou oui. la jenan mwen kou travay. Oui. E oui. oui. se mwen mwen kwa <coughs> kap evalue tet mwen. Oui, se mwen kap bay tet mwen rezultat, kap met pwen, pou met dis pou mwen. Ba wè, ok. Mbakon ok nan isyen. Kap mal depanse l'ajan et de tak wazil ap mal depanse l'ajan. Chame mouj, bo ou. Oh. De tout fason, kelke que sou ajon vire, l'ajan biye depanse ou. Sa ka arrive sa pou l'de fèl, papè? Pase kèmèm, si mdè ge pou mfè ou, te sa ma vè kòb la. Pa mm -hmm. vwè? Mdè gon kontra nan mèm pou mfè ou. L'ajan dekesè et pi mfè kat kayan sa ma vè oui. l'. L'ajan pa fè sal te ge pou vè, me l'ajan biye depanse, mfè kayan mwè te. Ou kopre? <laughs> Oop! Oh! Or, gane sa ki ekstremement important nan kade transisyon an, mm -hmm. e gyo pa desi de publie akola pi yo touche ta tabli eksistans li. E we, sin tap fon politik seryè, pi fon moun ki nan sosyete sivil, kap goumen, ki nan klas politik la men ki pa nan pouvoi, yo te suboze fe manifestasyon pi yo etabli okagla. Pase okagla se li ta bon ti parlement, e se li te ka fose nan gyo ranger koron, E takou wè, yon nan divizyon jodi alè. Donc tout cela di, goun problem di fèt ke neg yon pa vle mette institisyon kampe ki pou kontrole, ki pou renne l'Etat konjenel. E sa problem nan. E problem nan se neg yon liye. E problem sa gen a goun problem de Leslie Voltaire ki se subi an decepsyon lor de Assemble General la ki kebe sa komon espèche de rankeur epi ki deside fè garikoni atote ki pipi sa. Sa li la dan. Yon lot bwa gen garikoni li mem, ki pa jom vle konsyant de enkompetans li. Pwase garikoni yon baga li di, bagman jom gag wapren. Li di ke gouvenman avan lan, te souzestime probleme ensekurite ya. Men, jodi ya se ou mem, ou te pran job la. Sou pran job la, e non sa mwen pran job la kom premier minis, Ou pren an ba men ou le minister de l'interyon ko. Sa vle di, ou sur ko ka fet job la. Pase, retabli sekurite nan peyi ya. Se pa solman kesyon de pren pos la, non? Men, lor pren pos la, tout, li vle di ke ou gen kapasite pou bayi solusyon an problem, non? Paske lor pren minister interyon, se pa n'importe ki minister. Se minister anseyman, se minister intelijans la. Se minister ki gen an paket kop nan men pou kontrole tout sa kapasan nan peyi ya. Do ki san se konen, Ki sa ke problem en sekurite a ye paske gen mwanyen pou sa. E an pil mwanyen nan Ministè Intérieux. Se la tout tribo ta e fèt. Se la tout alemen en e vini fèt. Se la tout pote a le fèt. Se tout sa kap pase. Wè, pa wè ki pou ken moun kap djou kon sa ke a y di son pe ekilivre kon sa. Gen informasyon. Menè e gen utilize informasyon an ansans pa yo. Donk koun ya sou se Ministè Intérieux. Yo ba Ministè Intérieux. Kan mèm, ou se Premier Ministè. Ou pa ka koun yo abjete fote lan sou moun a riel yo. Pwa se mounan yel lopala anko, enou kwen an deba asen de yo. Jodi a se ouk pou pen risik. Marcus, sa neg yo, sa neg, e sa yo souven fe. Pase, map klen an sa ma vò, se ouk la, mm -hmm. se pren desisyon gen pou pren. Eksakteman. E, jounen jodi ya, mwen pa kap di, di vali responsab, men se plis pase 30 an, un gen nan demokrasi ya la, sa n fe. Mm. Yon ap akize lò. De pou arrive nou ka fougon seri de dirijan, l ap retire responsabilite a soudol pou l mette lè son lò, se pan ek seri l ap regle. Se pan ek seri l. Se pan ek ex... seri. Pase se mwen menm ki la, se mwenk nan po sa, se ki sa map fe. Bo, denyeman, map te de gari koni kapjou kon sa wii. Oui, m te vini la, zanmi yo te promet mwen, depi an septob m tap gen tan. Jiska prezant yo pa bo manye, ma vek depo derye mou konsa, wii nan do mwen ge moun, kap bay le gang reformasyon. Men, ou pa ka vin premier minis, Marcus, epi tout espoi ou se sou kont moun? Ça, de... Sa, se tris. M toujou di sa, Marcus, peyi pa met sekirite nan lot peyi. Bon. Les États-Unis ont fait la c'est comme si Yam t'as parlé ensemble avec sur sous dossier C'est comme si Marcus ou Gebubutu. Mm -hmm. Nous fin mangeait, jamais maman kundi qu'elle nous plein car des mm -hmm. non a envie de tirer tout corps nous. Oui. Fon exercer parce que vente nous Oui. Non pas semer, pas semer, pas semer. Soleil, la chaux, charlène monte tout. Mm -hmm. Et bien ke bon vieux carbone nous casse bien casé et puis nous la tête nous met de le tout. Mm -hmm. Et puis après deux trois temps, de... on dit on va regrè mwen Oui. En 7 mètres pieds. OK. Depuis de le fait la vive, c'est comme ça -hmm. nous dit. Ou pas qu'on une série de monde qui ka... a ah, des petits monde en fait la vive non? Ou pas fait tout monde mettre sous la tête, comme ça ou préparer pour lui. Mm -hmm. Et puis quand il y a là, voilà que l'afin fait petit monde nan petit monde nan là voisine non ou situation a difficile et puis bon decide, longe on peut matin elle décider longent plate manger pour ou bien le baïti monde nan manger. Mm -hmm. Mais ou pas qu'arrêter tout la se djounen wap tan vwazin na kap fè manje pou l vwot ba ou, non? Poul bay piti tou wamanje, non? Ou rete wap plen wii, oui, gade me wap fè manje la, sot manje a bat, bat moun, ewi kounya la, ou pa kaban mwoso manje. Bon, koman les om fè kon sa? Koman les om ap viv kon sa? L'eternel pat vwo, men l'eternel pat vwo wal, fè piti tla met sou la ten. Ou pa chanm di sa? Se kom si, ou fin pou responsabilite, anta ke premier minis. Mm-hmm. apre plis pase 12 an ou ki ton peyi. Ou te vin premier ministre la, ou re le depise nek ki nan politik nan peyi da iti pou yo aksepto? Pase nou te jwen vibe la, maki sou kesyon de bel tet ki ta pali, tet la te bel, woy. Ou et et la go, nong e jen. Oui, et pi, jusqu'apre zansi nek sa pran pali avon, wop bilye.

Non, nan men zan mi wap tan nan ma küs li men l ap komunika sa ma vek le gang pou kesyon sekirite. <laughs> ou wap ton nan men zan mi an pou manje? Zan mi an li men problem, problem wap ton pou le de rezoud la, l ap komunika problem nan. Li nan problem nan l mem. men. Men, oui. a ki plan ou te debake? Pou ki son te chwazi, pren responsabilite ya. Mwen men, se la... Si map ge pou m'pase pran gari koni map klou recepete a soukwa avan. Pase nou tout sa pataka nan peyi a, gari koni pat la. Mm. Nou tout sa te nan peyi mm. a, mm. e sou a samdou la. Nou tout te la, volte te la, jera jil te la, yo tout nette te la. E ou genye koman mesey sare la ko responsable sekte prive ya. Laurent Cessire, li sot pase, plis pase 18 mwa nan kesyon HCT. Nou tout te la. Mm -hmm. Go paket lota isi paske nte ouve pou moun kapap vin pose kandidati yo pou pos premier minis. Mm -hmm. Go paket moun ki vini te pose kandidati yo kon situasyon an. Nou pat chwazi yo. Se gari konin dal chwazi. Sa ve di nou te gen teren ou nan gari konin, gari konin gen teren an nou tou. Konya la, se pou nou bayre zil da. An avan se gasom. Bien sou, mwen men, mwen te an emenjou an abode la e m ap avanse pou m tou ki ke... négrio peut-être trop Je pour ça me d'accord que trop trompé parce que moi personnellement me trop peu tout sur Gary Konie et parce que une un monde que m'était que ça vienne qui neutre et et c'est quoi ça me toujours pas analyser m'était que Gary Konie t'est comme un est qui neutre qui sortit des na Nations Unies qui pas ça fait politique depuis 12 ans mm -hmm. bon fait c'est ça me connaît qui t'est que a, a mis là et puis il mettait te costume technicien lui il pas prend parole pas pas la pas mm -hmm. avancé selon agenda qui établi Se kon sa, mte kwa pren ni. Men, pou mm -hmm. kwa mwen a iti se kon sa? Depi ou santi kom Senegal si se a iti si en liye. Depi ou bal pouvoa politik lan, tet li gen tan vin pi gwo. Li gen tan santi ke fol gen pou parti politik. Li gen tan santi ke fol gen kantida pal. Li gen tan santi ke fol gen, gen, gen karyer politik. Poske nan politik lan, se la tout brasyoye. Gen ek ki pa fonsenman vizyon vin premier minis. Vin e... prezidant la republik an pasan par les eleksyon, vin parlamenter an pasan par les eleksyon, men lbez yo toujou gen yon parlamenter nan men, ou bien yon prezidant nan men, pou l kontinuye fe kontra l pase, pou l kontinuye fe bras nan l etat. An pil neg, se apos sar ou men ki ou fe. E peutet ke gar yi koni son neg, ki li men mwete li konsar kon ya. Wase mm -hmm. se parachute, l parachute. Enfè, men de panse ke Mr. Dek avi nan epi, li met kostum teknisyen sou li, epi li delivre. Ntropem tou mwen men mnen ga yikoni. E zak fe gonseri le. Mwen sakre mba jem kwa nan li. Mwen si, et ket, eske sa mten deyo se sa vre? Eske mwen sakre le ga yikoni lan? E, mwen men, mbal pou mba e ki ase banal, mwen se yon jay vendwe zinou kakol avel. Ouwi. La ou zim, pou jantin ga yikoni yikon jure, mande eske se vre? Pou jantin ga yikoni yikon di betiz, mande eske se vre? Markus, Markus, mwen mzou ba ga yikle e. Ou e moun ki reme pale? Moun an fa pale ou di lomba gali ge tan atrapou? Li pi fasil. Li pi fasil ou? Poujou nou an totosema moun sa pou kolabou avèl. E, ou kon de moun ki fe bon sami? Se lor gen yon ki ka di betiz, yon ki ka batay. Ou an ou met mashe nan klep jan ouvle. Ase, de, de moun sa yo match. Men lor wakou moun ga son. ki toujou kwayet, ki toujou, gade nou, hembla, aï, hey, gade, gason, goun, goun, goun pou veb kreol ki ti kon sa, wad lopoze, se lopo pute nan la voun, pase yon bal fon, me sa wakab rrrr, poki pou kafure pi ojonvle, sa wakab febri ya, me sakpoze ya, gade, pren sou kote, de pou desen wap boubou, mwen mwen mbad chanm kwen nan gari koni, kon pou ki sa? La mta de gon kesyon bel tet, bel tet, bel tet kap pale na peyi da Haiti. E pi, m raple m go interview ga riko ni te fe, ri te di Haiti pa interisil. Mm -hmm, mm -hmm. Pase m ap kliensan ma vò. M sa hisye, mèm -hmm. si m ta chanje nasyonalite, m vin pou lot nasyon, malè, m chanje, ok. Mè, Orijine nan pap chanje. Pap chanje, definisi. Ge de deklarasyon mpap chanme fe sou peyi da iti, chanme. Mpap janme fe. Msa isi an epot ki mouman, yo kapab, renen mpoum vin bayan koutme. Mm -hmm. Sa kapab rive, jan gonseri de moun ki implike nan kesyon politik, mwen men mwen pa implike konsa. Men mpap di tel bagay pa interese mwen. Oh, nan non, non bagay kon sa pa interese l sou al chwazi pral makus li pa interese l el do li pa interese l la pa interese l la mou men, mou, mm -hmm. li pa interese l pou l fè bon bagay nan peyi da iti me si or el m pou m ve job sal la pou m ramase l ajan pou m regla oh, pram ma pral kom nou nou an kade kote n ka interprete e sa vin fè ke li, li for valab posisyon sou gari apresyasyon de sa gari kon ite di ya men e comprend ni l'autre genre. Gaïkoni dit 1 n'est pas intéressé puisque n'a pas été mm -hmm. plus Je que le monsieur dit ça, c'est parce que le parois côté pral passé pour le vin en bagarre dans le pays. Mm -hmm. Gaïconi qui était d'elle, de on passé qui très lède comme premier ministre. Parce qu'il a humilié Gaïconi. Elle pas jamais dit nous pour qui ça, non Il a humilié Gaïkoni. Et c'est ce que j'ai dit à conseil de mon abdi, malheureusement. ke gari koni bay Michel Martelly rezon sou li. An pe l moun get ap di bay sa la. Se kouni agan, se yon moun kap di ke, ket, yo wè pou ki sa Michel Martelly te choute gari koni kon sa. Pwoske se te nom konfliktuel. Se li mèm ou bien peson. Alorske, e pa ke gari koni pa intelijan, Se ki l nè pa kompetan. E anpil fò an Haiti, nou konfond nè ba e sa yo. Intellijans pèmè tou adapto an nè pot ki situasyon, li kapab kognitiv, li kapab emosyonel. Yo agè moun la, e nè pot situasyon la gel, li ketan jounon mwayen pou tchap tchap tchap, li a anjè, li adapte, li fon bagay ki pat la. Se intelijans. Mè kou nè a chita pou fè bagay la pou di komon pral fèl. Pou eseye komprend ni. Son lot sa e kompetans li. Ou ap pren fèl ou kon fèl gen yon assurans nan ou, yon bo fèl pou bay rezultat. Gari koni pat nan politik la, l pa kompren politik la vre. Li pa gen kompetans vre pou l rezultat kwa kse swa. Sa k arive ke li gen de moun ki antourel, li gen de konseye ki kompren politik la, men li men pa kompren nan yon. Li pwemi komite de gari koni yè son stasyon de radyo, kap di, ki non kadon interview, kap di ke... Se moun an riyal yor ki te est souzestime zafè sekurite. Ame envante pou yon minis ou te kon evalüasyon si... si? oui, si, euh, te fè. E se sou baz evalüasyon kon fè. E la wou Makis. Mwen mdabi la sepete sap mwote gasom di. Nan akok ap si fok mwati ki di. Sin ba reysi pan nou tout. Les am dapwè yon siri. Mkone se blou fè wou. Gwoun moun ki ka di m. Kam oui. oui. mm si -hmm. m lage bay la tro kril tro vif. Pase mkone yo Makis. Mwen mkone. Moun mkone la jounen. Mwen gen posisyon. Oui. Nou nou konen la jounen, Marcus, ou pa bezwen chandel pou kler el nanuit. Mwen, lem gade moun yo, Marcus, yo pa ka anmen te problem epi pou yo solisyon. Li dek a konsawi, si yo pren konsyans, men yo pa pren konsyans lan. E sak fe mwen kom si ou blende ou reblende ou pap jwen to akye. Yo vet yo pat fe mamit. Yo gran moun a ganyek pou fe ou fe mamit. E, eh, wana kesyon en sekirite eh? ya? Mm -hmm. Gon dosye kap frape nan la tibonit Dok ou met fini fini sou pwen pou Poun kap pale ansan Vap fini a 2 Vap fini avek e 2 ti pwen Poumi avan se e mou e genyen Onzan Mila ki di Nou plus enterese a Garikoni Ke CPTA Normalman se sa Parce ke Garikoni se le chef di gouvernement Efektivman Se mwen kap mene aksyon gouvernmental la Se li menm ki gen machine l'eta nan men E CPTA replis gon e wol Pou l'assurel ke tout ba ap fet bien E pou gon representasyon li yo Donk c'est ça et deuxième je elle m'a dit me fini c'est que moi quand notre ami qui c'est CPT il a pété seulement et moi, bah, c'est que soit battre dans ça ou risquer une déception parce que CPT à quoi c'est une façon de pas garder malheureusement bah. CPTA c'est la classe politique de toutes les manières quel que soit ça va faire là pou oblije konsidere klas politik ki la, paske nou pou kon enterise chanjil. Mm -hmm. Jodi ap agen CPT, deme ap gon CTP, mm -hmm. avek men moun yo. O sa tou kagon PTC. Kagon PTC, avek <laughs> men moun yo, paske ap pa agen oken fason pou viril, pou tounen, hey! san ou pa konsidere moun ki la. Se pendant pou ga ikoni, yon lot bo, kapabzi, yon ka chanjil bien fasil, paske pi fasil pou chanjil o moun ko chanjil an stik su. Se men jou ekip futbol, Ou bien tout équipe football jiri, pa ou Abgérie n'a pas so gagné de résultats. Ou Altobe voyait jouer à l'équipe là, ou bien voyait entraîner à l'équipe entraîner à vouer voyait aller, parce qu'ils ne pas qu'à cause l'équipe là. Donc, Gai koni connaît de toutes les manières ceux qui a perdu. Mais au final, il n'y a pas que de réaliser, le temps de mon CPT, le Moun mon CPT avec le gouvernement Foucault, il n'y a pas que de commencer sur de l'équipe. Et c'est la bonne raison, oui, il n'y a que de la troisième transition. Sof voilà, ki es Kapfel. 45%. La montaye. Nou pati pou an 3e transisyon. Mm -hmm. Sof ke, yo pa kon ki es Kapfel. Yo pa kon si se yon kasa son brale. Yo pa kon se si ap gen premier ministre. Men nou pati la pou an 3e transisyon. Mwen se ga yon kon yon di l deja pa kapab. CPT Ali men mwen deja moun tri l pa kapab. Dok kon yon pa kon koman sa pralye. Men moun kapton prezident le 7 fevriye 2026 yo, so, koman se ba yon e foko rezon, Il est capable peut-être plus loin que ça. Par contre, si il y a 2028, même pas quoi, il y a président en le... <hé> ça veut dire, pas quoi, il y a une élection foucault. <hé> bon, bon, voilà. L'évangile a commencé. Atterrissez dans ma qui s'amène. Alléluia. Bon réalité. Bon réalité. Chef de décision. Chef de décision. Même chapeau de décision, il ne peut pas prendre la décision pour le faire, ça ne le faire. Mais chef gars, il ne peut pas capable. Pourquoi je c'est capable de mener. CPTA li mèm li vle resusite an mm -hmm. sèri de nek ki pat dwe la. Sa vezi, ga yi koni ki vi nan ki sa miswe pran. Miswe pran nan le fèt ke li pran negotab jure pwè te kaze CPTA avan pou te kembe Edgar. Mm -hmm. Bon mèm te koman se vle m'm te koman se vle apuy yon ide konsap pou ge Edgar sèlman yi. Mèm fin nyalize ke, alò sè la wè mèm pran Edgar pwè tèt pou samtande de li pou pa koul. Mèm -hmm. se lor ap tenon se yon informasyon de moun ki kredib, de moun ki pwesh ne gyo ankon, e m realize ke npa gen yon kafa anek sa yo. Npa gen an yon kafa anek sa yo, kom si ne gyo kan de kredib la, petat se konon pa konen. A tje kason, i pa fè ba la. Pankus, kom moun te ka kompran, pou nè kredib, pou nè kredib e boutou jop vey transisyon. Gon klas moun yore le sosyete sivil nan peyi da iti, beye ke ou la dem fè pati deli tout, Bon, c'est de moun qui toujours devant. Moun sont toujours dans transition. Attends, autant de questions de transition à parler pour parler. Maga, les commodes, les maquillage li, li presque arrivés des têtes. Ils sont toujours là. Moun saut toujours dans transition. Je me dit, oh mon dieu, papa. Mais c'est quoi l'histoire? Mais ou pas, je ne mon pas, moun là, oui, comme si, a manifesté pour gon qui fait. Marcus, quand toujours des opposition. Mais opposition, yo suppose là. pou booste gouvenman pou realizon bagay. Si, si, si gouvenman di... E si gouvenman di, la pou konstitui 60 lekol, opozisyon akrape, fa kou konstitui 60 lekol labay. Eso wa samdou la. Mm. Me, yo plis vini poudou, moun sa pa kapab, moun sa pase si, moun sa pase la, vo el ale. E pi, si yo we moun na pou e fon efor, pou l'konstituitou a l'ekol, yo mèman kwa pase pa an ba, yo mèd di fè la da, yo bou lèl mè. Kè skè n'kwak fè yon konservatif? Justement, kè soubaz sa, kagè yon oposisyon konstruktiv? Non? Kagè? Yon ne ba akè yon kouj oubliye, mèman yise kap dirije ya, kè nou zil pa bon, e se mèman yise sak nan oposisyon tou, kè nou pansè ki kè nou a, ki kafon oposisyon konstruktiv la. Ki, pour... se, gade, yo ba fèt nan mèm fami, men se nan mèm sosyete yo f Sa vle di, sa vle di, a, sa vle di, se sou le menm valeur, se sou le menm pratik, se mm -hmm. menm bagay yo. Se jist nan myon kwa chanpaye. Sa vle di, a yi se kon bejwen ki pou dirije nan sens pou gen pou grea, son a yi se pou nou reeduke. Fwa nou refe ed edukasyon li, edukasyon sivik, edukasyon menm sentimental, oui, a yi yon lot jen pou lor reme tou. Donald Trump, e genye, chef kampaye li. Catherine, ki te deja di ke debi Donald Trump monte, msha pa sa l'aksyon, rapit vit. Tave di la, 21 janvye, gen ak desisyon kap ka getan pran, se kle. Poske li di, vot ki oba Donald Trump lan, se manda ki oba li, pou pran tout desisyon sa ou net. Pou kle in les Etats-Unis. Pou kle in les Etats-Unis. Etats e Et nou gen juz federal Campbell Barker ki deside anule program Keep in Families Together. Et le programme, ça a été mis en place par le président Biden. C'est programme qui facilite les gens qui sont sans papiers, qui ont aux États-Unis depuis 10 ans, mm -hmm. et qui sont marié avec un Américain, et qui étaient capables de bénéficier de quatre résidents sans que les Green Card. Là. Mm -hmm. Donc, le juge lui-même, il a cassé ça. Pour le moment, il a annulé. Ça veut dire qu'il n'a pas besoin de sur en pour, ça pour, encore. Et Donald Trump, il a dit lui-même ça a été violé, loi 2016. Alors, Sou kesyon imigrasyon. Sakye tason kesyon te pou mwen a isen tou. Lo ap ap gade a isen solman. Se vre men nou mèm sa isen ap gade. Ouye, an fèt. Fait, sa se vre. Nou sa isen. Ligade, ligade et, lot nasyon ki nan Amerik Latine. Afriken otou an pil Afriken. Efektivman. E tout kote net. ...irégulier lot bo mm -hmm. a. Kite kon benefise de program sa. De program Keep in Families Together. E ki te permette ke e sou kon fon mounke la debu 10 an, sou maryo ave kon Amerike otomatipon kon rezidans. Men sa pa gen yon lanko, lwa yo anulil. Anwen di sou pat ge ta gen rezidans la, wabaste oui. ton peti paket e va. Dezyen baga ankon se ke e nan anterview ke li akorde a e NBC News, mm -hmm. um, Donald Trump di moun kesyon sekwite fonteria, sa al kle sou li. <sighs> la mde deja kon sa. Pas dit ça. Pas de bon. ou pas de bois. Non, là, pas de pas. Ça C'est ton promesse de campagne. Il mm connaît -hmm. ça lui-même, Chop. la a respecté la promesse. Il faut que nous comprenions ça. Bon, et on ne peut pas toujours pas d'accord avec Chop, mais et si c'est pour ça, on vote le vrai. Est-ce que nous avons fait cette dimension, ça, <laughs> chef, nous avons fait le oui. Parce que si nous avons voté, ou nous te... Ou fek an pa yi son dosye? Respekte son di ya. E pi kounya la, neg la rive nan tet peyi ya, blan pa vle m fe se si. Koman blan vle? Pavlo fe, disi pavlo fe dat. Men blan pa jom, ka pe pou l do pa volet ou. Toujou volet. Mm -hmm. Men kou pou fon bagay ki pou bon pou sosyete ou la? Ki pou bon pou peyi ou la? Jan chan te di l reme peyi ou reme pep ou? Kou pou fon bagay ki nan etere popilasyon an? Blan pa vle ou fe l? Mm hmm? mwen blan pav lè ou fèl mè, lè pou vol lè kop pou fè 15 gay pou leve l'ajan lakay pou al mette nan bak lakay li. Mèm sou tè di ap pale blan mal blan pav lè ou fè sè si, blan pav lè ou fè sè la se ou mèm giye pli sakawot bakè kay blan Mha mm -hmm. küs li ka difisil pou jwen 100 dola Amerike nan no, bak nan peyi da iti. Mwen kone gè den neg ki paret la yap fè vi oman 20.000 dola Oui pou vò Etats-Unis pou ki peti menaj Ha <laughs> ha garçon. Ah, bah, ah, y ah, pas pa doublant empêché au volet. y pas de empêché rentrer dans l'hôtel, yo, yo nan hotel, 4, 6, 6 présidents, non chambre, par contre, ça, régler, Nous, bureau Nous, nous pas mais c'est dans chambre, hôtel la cabane et puis n'aboué nous, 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 l'autre nous, yeux, c'est c'est tête tête nous, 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 c'est alcool nous, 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 ça nous, nous, tout bagay nou nan hotel nap distre nou. Me, koupou nou fon bagay pou pe ya, blan pa vle se si. Pou Parce la me, an que... gaje nan batay kont genk, ma ba ou ma kis, blan pa vle. Pou nou sekirize fonciye nou, blan pa vle. Pou nou plante nan la tibonit, blan pa vle. Me, koupou nou vole, blan touj ou vle. An avansi la son. E, we, yon nan mezu ke tjom di li pral pran, se renfose, sekurite fonciye yo. E, Et... Pourquoi vous avez dit que toute frontière avec les États-Unis, avec le Mexique, et nous une en particulier qui c'est la frontière mm -hmm. la <laughs> Texas. là Et je dis là encore, République, reprend Texas Texas en main. dans les dernière élections, elle reprenne Texas en main. et qu'on a une facilité de pour prendre décision C'est ça pour nous comprendre. E pa kom si mta dou Arizona, e, e menm si Arizona te vin pase nan kan demokat, menm men demokat yo konsyen jo di a yo di, du fet ke gon nesesite pou yo renforse fonter yo toujou. Se sa ba elay. E nanm gade menm etat Floride, pasen hmm. republiken. Floride, soa, bon, se pa swadizan, etat Floride se kote gen plus haisyen. Depuis là, il s'est commencé à quitter le pays à soud pour établir. Premier côté établi, c'est en Floride. Avant même qu'il y ait New York, avant même qu'il y ait Massachusetts, avant même qu'il y ait Pennsylvania, il établi dans Floride. Et je dis, on pourrait que Floride bascule net dans le camp Dans le camp républicain. Et ça me trouve bizarre. Moi, je que 34% de gens qui votent Je ne comprends pas ça. Ah, noua, afro américain oui. que généralement présenté comme Afro-Américain, non hispanique, parce que peut-être pas américain Hispanique, yon, genoua, au censé des gens qui sont noirs, tout non sens. Donc, oui. Et compone, ça, tout pourcentage de afro américains ça veut être chop. Bon ne comprends pas. Je ne comprends Je pas. Je ne comprends pas. Je pas. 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 Pase ke, Makis, defwa moun ki nou ap ap pren responsabilitel pou lka di lot rasis. Ge de aksyon a, la Republik Dominikene ap fè, ap pose, ge, gon kote yon gen rezon, men gon lot kote tou, mdakon ke yon rasis. Men, Makis, an nou pon egzab, depi 1937, ki sa yote fè nou? Yo masakre divers milye aisyen. Me ki sa nou fe nou menm? Paske lego moun kapdou pa vin lakay li, fwa gade bagay la nan tout de sens. Sak fwa pa karit lakay yo. Nou gen kouraj ak kapasite pou n di blan ap krasi peyi nou. Me ki sa nou fe pou nou bloke plan blan pou l pa vin krasi peyi nou? Se sa ki importan. A chak fwa goun sitwa yon kvini nou di, a, sa se green pa blan, sa se plan blan, a, i se toujou kon plan blan. Ma kis nou toujou kon plan blan? Plan blan se kaz da iti. Pout chou plan wap ziya, sou pwemet mwen? Mbraldoun e sou pati kyon plan. Plan blan se kaz e peyi ya, plan blan se vole, plan blan se met a iti en deyon, plan blan, me ki plan a iti en menm? plan haitien pou proteje Haiti? Ki plan haitien pou empèche blan vin ekzekite plan pal la? Pa chanm ge sa. Mm -hmm. Moun noua ki vote tchonk. Pabliye. Blak Amerike. <laughs> Amerike liye. Sa ka pa brive, le demokrate go fason yo we bagay yo. Men, gampil moun ki reme tchonk, gampil blak tou ki nan ekip tchonk, Republiken yo koman yo fonksyonen makus, sa yo abdou la yo dou li. Ou sal yo abdou sal. Ou prop tou yo abdou prop. Ou sot yo abdou sot. Sa, sa yo ge pou dou la yo abdou li. Yo pa nan pase pa 25 chime ansan ma avodjou konsan. Gade nou gasom, sopons se soupran, soupran l'opital la. Bon, mta re mou meton ti freche wii. Oui? Bon, e, e cheve, hein? bon, bon mwen po, fota fon skin care wii. Oui? Yo abdou sal kongen bouton.

Kantite mm -hmm. yo te kon jwen na yo, pa ka jwen ni, ba la deranje yo tou. Sa pe yo, eseyo nan realite, nou pa vle aksepte la kay nou. Paske mm -hmm. genye blak Amerike, ge blak Amerike tou. Mem jan la kay nou ge blak Aisyen, ge milata Aisyen tou. Nou men sa. Mm -hmm. Me, nou pe yi da iti kome ou fe bay yo, Marcus. Aisyen pou se se selman Nou a yoye, ta gemi lat pa mi yo. A <laughs> isen? Oui. Bon, nou, nou alimente diskousa me... anpil nan moun yo. E anpil nan an moun yo, nou alimente diskousa anpil tou isi tou. E <laughs> mou, anpil an moun, e anpil moun ki gemi kou malouzman, ki alimente diskousa anpil, an, an, an e panan sou ta yo gen de goup min lat ki yo byan avem. E gan pil moun kalimante diskousa sou baske ou se pitit desaline aloske se desaline pa jam nan zafè yi kom sim dadjou. Non. Nan fè kouleur. Non, non. Nan tout diskou desaline tap fè wap gade lap toujou djou e noa emulat. E moun sa ouk fayis. E moun sa ouk fayis. E san moun. Desaline te vle montri ke sa pa preokupasyon. Non. Desaline te vle menmarye pitit li avèk petyon. Donc ça veut dire, monsieur, c'est quoi dans union ça Monsieur, vous savez que, encore une fois, c'est des salines sur les gares. Vous que les salines qui ont une formation, les blancs qui ont une formation, les qui sont capables gen... de prendre l'instruction, ils ne savent pas qu que les esclaves ont besoin de instruction l'instruction et que nous ne ah, pouvons et C'est les qui le former esclave esclaves encore Quand on a des comme comme ça Mais les salines ont quitté une série de blancs, ils ne pas quitté au poste, Ils ne pas quittés des soldats français. Ils quittent des blancs qui sont capables d'aider la République et d'aider Haïti. Et, la, et après l'indépendance, pour former une série de monde dans le pays. Il était a besoin de ça. Les salines, ont besoin de ça. et après a besoin de, dit, de même. Pour des salines, c'est les gens. C'est les gens libres. Pas de faire de nous Milat ni Blanc. Pour des salines, c'est les gens libres. Naturellement. Libre. Il y a des colons, Des salines, non vision. Colons avec esclaves. Ça veut dire, même si vous dans nos otteries, si l colonne, le monde, vous avez l'esprit de Des salines, vous pas un peu de Ça veut dire, des salines, non dynamique. Et non vision. colon esclave esclaves. Il n'y a pas de vision. Ah, monde blanc, non? Pabliye de saline, mwen te gen de moun blan, jan kopen ni an ki te dako avè ki en debanans de saline nan, wisyo ete blan wote. E, e se komye nan moun ki... ki oh, komye vey, wii. Kome ki wè kon nete debanans a iti. Hmm. Men nou pakon kome korespondans ki sot si an a iti kaljwen e, e bute sa. Men son pe ki telman lwen tou. Oh, mwen chè. Gopren? Nou mwen bè. Elè sa bato. Elè sa bato, ele, bato ele, sabato, se... Pas de temps. Donc, là là mm. a l'eau l'a contre, Donc, pour une correspondance rivée Donc, tout va être ça, on a un avantage pour des salines, mais ça fait beaucoup de salines contre Mulat, ce n'est pas vrai. Les salines sont contre comme si on avait tout fait. Non. Les salines sont dans colon, esclaves. Depuis où ces colons, quelque chose a colon, il y a la bataille contre tout. Parce que n'y a pas dans l'esclavage, il dit, liberté ou mort Clair. Mais les salines, on a de des salines, même tes batailles. Bon côté des salines, on paquet blanc te bataille, de blancs tes batailles, donc on a fait un mulat qui t'a battu. Bo kwa denyaman nou di ke e, papa e ariya e, ariya granparen Dominique Dupuis. E oui, se e pa de Saline tap batay. E se pa kote de Saline tap batay. E de Saline pat ki... E ve se pa moun sa ki plus komplote kote de Saline. Non, se lo sa so, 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 n kone. E moun ah, sa gen moun ki mou ya de Saline chalote maka, je se ton bel minat yo diwi. Donk, fond suisse pon avèk diskousa, malouzman gan pil moun ki alimentel, swadizan pou ra yi de goup, Le groupe Milat, mais en peu de monde, ça a tout, il y a un groupe par n'a tout. Il a supporter. Et c'est la hypocrisie à nous sortir la donne. Donc, ce n'est pas une question de Milat et de nous, c'est une question de... Et monde qui ont exploité des monde dans le pays, les monde qui ont fait injustice. C'est une question de... Le monde qui parlent pas aimé pays. Marcus, bagaille pour nou nous comprendre. Alors, il faut qu'on tu ça pour finir. Les monde qui parlent pas aimé le pays, il a fini, <laughs> paya, yo tout coulé. Don ban mwen oui. ekwek pa mwen oui. peyi ya, ekwen pil lek nou ekipase nan l'Etat kap kraze l'Etat. Ou el lam bralvi nan oui. sanabo. Mwen men mwen men mwen problem mwen mwen gen yon seman vek, les aise, seman vek l'emulat. Paske, nou ka koubren go goup moun ki vle, se yo men mwen ki pou fe importasyon. Pandan ke yo pa vlo planti. Ou goup mafya. Oui, d'akon. Men, ta deme bien. Pandan ke, Ou pa vle m'plante, ou vle se selman ou mèm ki ap importe ya, m'pap dakol an sa ma vò. Sou pa vle m'plante, fòm kakse pou m'importe tou. Nap importe. Mè sou di ou mèm wap importe, wap kitem plante, wap kitem plante, plante, m'pamèrdem. Si nou nan peyi makus, ou gen maket, fòm fòk blak lak a gen maket tou. Nou nan peyi ya ou gen mezo machine, fòk moun ki nou a kapap gen mezo machine tou pou bagay la ekilibre. Men sa pou kou jem boblem. An se la se travay pou nou travay, si yo menm yo ge mezo, masin yo ga goche ou ga dwat, kopye sou yo pou nou ge bon, at, pou nou ge entou. Bemol sa, sa trez important. Sa ekstremement important. Men, loga den nan palman, ou pa we mi lat preske, se nou a ou jwen. Pou ki sa nou pa kapab, pren san nou pren tan nou pou nou fe bon proposisyon d'lo, rote bon lo, pou nou ekilibre sosyete ya. Ou kon sa k pa se la? Mm hmm. Kon tak pase la, nan pati sa, se ke twop neg noue, bezwen vin viv takou milat. Eksakteman! E pou vin viv takou, Makis! On sa travay! Makis! Men, dujou lon men, wak a bezwen viv takou milat la. Makis, sou sosyete, mam djou! Alo, sanre le milat la, se pa vre term nono, non? mm -hmm. pase, e nou gen do mwen zan mwen de milat depi okupasyon Ameriken. Sa vezi oui. la boujwazi milat, li pratikman remplase pa les Ameriken, sa vezi la boujwazi milat, avèk de libanè, siwo libanè, ki ta fuy la gelakay yo, ki pratik an remplase la bourgeoisie milat an Haiti. Bon, nou kon sa. Bon, sa. Nou le tout moun milat net. Bon, avansi. Ebyen, kon ya laga som. La ke, ou genye minister yo, ou pap jwen nan oken boate l'Etat, swa nan imigrasyon, swa nan deje yu ou pral le makus, ou pral jwen nan ti milat nan ling ap pase mize, pou l'fe paspor pap jwen magay za. Men ki eski responsab boat la? Son watek gren menm javor. Sak fe moun ki blak menm javor la tou. Li paka joun, menm privilej sa. Li paka egal ego. Lo river os Etats-Unis. Ki toute blan blan blan, ki toute blan blan. Amerike, Amerike lap, joun servis la. Menm joun. Page moun youn ki superye pa se lote. Société à équilibrer parce que immédiatement, une pire ou passe l'autre. C'est vrai que des côtés jusqu'à présent, nous connaissons question raciste la l'ADN ADN, les États-Unis, mais grand pile effort qui fait pour ça, pas plaider, répéter, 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 pour venir vin scandale. Est-ce que là? Blanc a besoin de service, Black a besoin de service là tout. Oui. Mais dans le pays d'Haïti, c'est comme si moun qui vient arriver sénateur, sac arrive magistrat, Liv le pou lap chay sou, tout lot ma le repare li yo. Paske, mi lot la koman fonksyone, Markus? Yon ede lot. E yon telman ede lot, sa, pitit li yon set, pitit la fe pitit, defwa yo kon mari antre yo. Mm -hmm. Yon ede lot nan kominote ya. E mèm sou kon de degede ti litij kap fèt nan kesyon e biznis, yo, yo you ap aranje yo, antre yo, yo ap jenon an tot kan mèm. Dok, sa nou mèm ki toujou nan manifestasyon. Sa nou mèm ki toujou nan tout bat letay. Mm -hmm. La polis lankan se nou. Yo mèm yo toujou jwen tout sekirite, pi nou mèm nou baka jwen sekirite. Nou kon problem antre nou. Sak pase, mm. ti grenay sek pase ya, li pap batay pou l'ede lot yo. men la batay pou dja satisfet et li, li vlevi nou blak milat. Bakoun sou komon. Sò, <laughs> <laughs> so, mdou la, mba se fòm nou tembel komon eleman fondamental, genyen, ki sa liye se ke genyen tòp ti neg noue, alò lèndi ti neg noue, se pa pou rabè sel lò, mm -hmm. e ki bezwen di jò ou lèndmen, viv ton komunat. Mpou genwa ris? Mè fò kon realite ya se ke Nous tous, pas ka riches. Oui. Mais ou même personnellement, on a fait du travail pour venir riche. Mais tenez bien, c'est travail pour travail pour venir riche. Ou pas riche du jour au lendemain. N'est-ce que bah, la riche dans de... 90 jours? À moins que vous avez un bon Depuis que. Mè sa li... Mè, l'ajout apè di, l'Etat oui. son boul sur, Makis. L'Etat son boul sur. Mè, zavè ti moun ki kon de ki fò de matematik, pou kon sa. Mè, miz apè sa, se travè pou travè. E sa son realite fon zil, trop neg ki soti nan klas populè ak le mas la,

mais demain, il y a des multimillionnaires. Nous ne sommes pas restés dans la contrebande. Oui. C'est pas cher. C'est pas pour acheter vous achetez combien de millions de dollars après ça, ça c'est du pipi de chat. Ça prend rien devant l'argent. Quand on fait l'argent. Non, mais contrebande, non, il y a deux problèmes avec Nexa. Mais il y a deux problèmes avec Nexa. C'est que, premièrement, on a fait contrebande. Pour être capable de rivaliser avec Mulat, on ne pas dire pas faire business. Mais il faut faire business. Alors, Badi n'est pas riche, mais il faut faire business. On fait le cadre la loi. Sans problème. Pas un monde qui a pris de C'est vrai qu'il y a des contraintes. Nous d'accord ça parce que les nous avons tendance pour établir un monopole. Et nous avons un petit cercle. Il n'y a pas de quitter la donne facile. C'est intérêt économique lié. L'ICO ça dans tout le pays. Nous avons ces dégage, Si les mettez mettent sur tout, nous met les amis pour les carrières. Pas de problème. Mais là, nous avons la réconsole en contre-bande. Et puis... Juste pour rivaliser avec Nexa, Mais on pas qu'on est contre le premier monde qui fait mal, à ses population. premier monde qui fait mal, à ses population. Donc, le lag est contre le même... non seulement ça tout, ou fragiliser les frontières, ou permettre que n'importe qui va passer sur les frontières, y compris les à Parce que quand il y a un sénateur et un député, ou après Nexa, sous couverture, compagnie de sécurité, il fait ça, ou veut y dans le pays. Le bon sénateur et député, il y a un gros âme. An pil go zan sou kouvertu kompanyi sekurite e lè le genye leksyon, zan sa ou pa fosèman servi pou kompanyi sekurite, nou kon sa ou aki sa ou servi. E an pil zan sa ou al jen de nek ki e, e dezenpare, de nek ki pat genyen, pou al ride ou batay pou genye leksyon. Donc se, se fon antre nan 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 kesyon pou nou komprenne ni. Donc jodi ya la, yon nan pi go problem nan se mentalite nou menm ki nan klasi mwayen nan, eske nou veytableman jen wol nou, E dezyanman moun ki nan klas ki pi ba atou Eske vreman nou gwa edukasyon Ki pou fe reme travay Evidaman gen pil nan nou Ki ta reme travay se joun ou pa joun Men gen pil tou L'ajan fasil la Sa sistem nan propose ya Se la dan nou pi alez L'ajan fasil la se la Donc, koman, nou pi alez Nou konse ke yon moun ki eme l'ajan fasil Ka, ka pe met peyi devlope Ka trabay ou peyi devlope Et en pile, le monde qui passe dans l'état, le fand dis ça tout, c'est pas Milatio, et nous, on est il y a tout bien, il y a Bocaraton tout de côté, il y a tout bien, et, et Montréal, nous, on est bien avec <coughs> lui. Nous, on est bien avec lui. Oui, dernière fois, nous avons fait une interview avec Guy Philippe, là, parce bah, que je l'ai dit, nous ne regardons pas, je l'ai dit que le plus gros problème avec Guy Philippe, c'est pas là. C'est pas il y a tout. Et nous-mêmes qui l'a d'ailleurs. Et nous qui l'a d'ailleurs. Oui, mais pendant un poste là, il y conscience pour gagner pas fait payer à mal. Et ça arrive à elle Bon conscience pour gagner, pas fait payer à mal. Donc, li facile vous dire, ah c'est militant qui empêche nous. Mais Est-ce que est-ce que? tendez. Ces trois bagages généralement moun yo visé. Ou man, tout le monde qui veut réussir visé. Trois bagages généralement, fondamentalement. Gagnez trois bagages fondamentaux. D'abord, nous n'en besoin l'argent. En deuxième position, nous n'en besoin notoriété. En troisième position, on a besoin de pouvoir. Et, nest qui pas les beaucoup plus. Il n'y pas besoin de connaître. Il pas besoin d'autorité. Il a besoin de l'argent. Il a besoin de pouvoir. Parce que mm. c'est le pouvoir qui fait faire l'argent plus. Exactement. Et l'argent a le pouvoir. Oui. Donc, il a besoin de pouvoir. Utiliser, n'y pas besoin de pouvoir. Il, a, il a Oui. a pas besoin de Il a pas besoin de pouvoir. Qui plus besoin d'autorité et ils négliger. négligé alors y a besoin d'argent d'autorité alors y besoin de pouvoir notoriété mais ils n'ont pas de respect pour l'argent et dans toute société c'est comme ça après chaque groupe mountain au combat ils ont visé beaucoup plus il y des sociétés qui ont, par exemple sont artistes liés artistes ont besoin d'autorité pour moun on est lié la pas grand pile quoi, mais le fait que moun on la reconnaissance sociale et notoriété là ils sont réussis parce que moun on il n'y a que seulement l'argent le besoin pour faire mon monde Ou bien l'argent le besoin pour le vivre. mon monde pas intéressé, le pouvoir pas intéressé. Mais dans le secteur privé, ou pa l l bah ben moun trop. Panantou, il n'y a que dans la Ou pas pour quelqu'un d'autre, il n'y a pas besoin de faire le monde Il n'y pas besoin de émission, dans l'émission, toute émission mon a parlé en pile. Il n'y a pas besoin de ça, le il n'y a pas besoin de faire le travail, il pour a besoin de pouvoir. Oui. Il a besoin de pouvoir pour toujours jouer un contrat, mm -hmm. pour faire l'argent. Il a besoin de pour toujours acheter des politiciens. Exactement. Il investit et puis il le complit. Point boule. le président là le président Baliti tape sous deux à bataille pour couper le contrôle, il passe le protège président. Mais il va nous parler en pile, Marcus. En silence, il réglait tout à fait. En silence. Eh bien, Marcus, il est déjà 9h. Donc jeudi, c'est vendredi. C'est le jour où s'est levé pour préparer le week-end. ay deme ouais. si se samdi, samdi, fwa met tiba an an tèt la, lwa kaba se, mèm jan vek loutre chou yo. Poun fini neto suje sa, mm -hmm. se sa, gang yo kompran, ki fèk yo vin pwisan pil jodi ya. Gang yo kompran ke yo gena jan jodi ya nan men yo, e pou ni a ou bezon pouvoi, e nan pou ki ap chèche notoyete. Se pas an rezo agon e pil gang ki bezon fèk Paske tout nek sou TikTok koun yap fe moun konen yo. Se paske yo debou gen notoryete yo ka fe aksepto. La yo konen, la tout moun konon, yo ka al tout kote, yo ka fini pa aksepto. Paske tout moun konon, se moun tout moun. E gwaan jè kon yo kon konen yo, menm peye yo kon pa peye pou anseri de servis, mba bejwen tou. Gwaan nivou moun konon, yo pa, pa gen fonter, yo paske yo pa gen barier. Donk, gang yo vin kopren sa, se sa yap chèche yo di ya. Et c'est nèg politiques, nèg dans le secteur privé qui a copié, et nèg tout qui est dans classe moyenne qui a copié tout. Donc si nous ne comprenons pas quoi pour problème dans, dans le niveau. Tout pas de problème, nous n'a pas à résoudre le problème un de, de la gangue. Donc empêcher que la avez gagne l'argent, empêcher que la avez gagne autorité et empêcher que la avez gagne pouvoir sont formes de bataille contre la gangue qui sont tout aussi efficaces que mettre des balles d'air. Je vais ramasser paquet, moué, Cause, habitants, pas miser la ville. Je Men, map kito nan bra papamonji, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la fi ak la sante. Bojoubo swa tout moun, nap kwa zi nan lot videyo. Ouwevoar.